Konnen madanm mwen pa anfòm. Aprè sa, kilè sòti ap fèt la? Samdi k ap vini. Samdi? Ye, samdi k ap vini. M pa prepare tann ou ankò non. Non, mwen serye. Sèt fwa si mwen k ap blo. M ap prepare epi m pa prale. Non, m p ap fè sa. Ah ok ok pa gen pwoblèm. E misye ki gen GF la? Misye m te wè nan telefòn nan nan foto la gade a. Ebyen pa gen pwoblèm. M ap pare pou manzè lè li rive lakay la. M ap konsa m ap fè l lè li rive lakay la. Pa gen pwoblèm. Ou etone konsa, ou etone pa sa k pase la? Non, jis yon bagay m panse epi m panse l epi m etone de sa, men pa anyen. Ou kwè de sa w di a? M panse si se te yon bagay m t ap di w, poukisa m oblije ba w manti? Boo, ban m di w yon bagay. Wè devan byen, sa ka pati avè m, mwen pa di w. Silteplè. Pa ban m manti. Konsa non, m di w m pa ba w manti. M pa ba w manti. Bon, pa gen pwoblèm depi w di w pa ban m manti. Non, m pa ba w manti. Dakò. Ya. Bon, madanm mwen, se te yon plezi, se te yon plezi anpil. M te kontan wè w, wi. Se pa plis ke mwen baz. M byen ok, ale non, paske mwen li vrèman fè frèt. Ya, n ap pale. W ap gen randevou avè m oubyen tou pa vini? Ha, piga w ban m manti. Non, fwa sa m p ap ba w manti. Ya, m ap tann ou. Dakò. Hey, bon. Ouh, m resi pran sa m pral fè la. Sa hey, apa l wè m. M konn ap plede, sèt fwa si m pa konn sa m pral di l. Woy, m cho. Ah, kanmenm, m ap defann mwen. Fò m defann mwen, oh. Epi m ye, oh, m ta defann mwen, fò m defann mwen. Kèt mesye, m gen lontan m pa tande pitit mwen an wi. M eseye rele Mako menm, m sot voye kòb pou li la pou m wè. Pou m voye l pou l al pran kòb la, pou m fè nimewo la m wè si m jwenn li. Esther, Esther. Kote l ye dat sa? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap tann manzè vini la, pou manzè ka esplike m kijan li fè ka pa nèg sa nan lari, l ap pa nèg sa. Pou m konn ki nèg li ye. M santi m boulvèse. Pa gen pwoblèm. Alo. Oh, bonswa makomè cheri, kòman w ye? Kòman aktivite yo ye? Kòman tout fanmi yo ye? E kòman w wè Dada pou mwen? Monchè makomè e pa fòt mwen, e pa fòt mwen ki koz ou wè m poko, m pa t ko voye di w anyen. E rezon ou konnen m ap panse anpil, m ap panse avè nou anpil. Bon, kòb la potko tonbe sa k fè m potko voye kòb pou ou. Bon, m apèn sot, m apèn sot fè yon transfè la pou ou wi. Ya, ou mèt ale nan bank lan, ou al chèche li. Ok? M voye 1200 dola pou ou. M voye 1200 dola pou ou. M ap degaje w avè l toujou. M pa ka di nou, men sa pou fè, paske ou menm ki konnen dada e nan men w li ye, e ou menm ki konn tout bagay. E degaje nou, pran swen dada pou mwen, mwen menm m ap travay dèyè pou m ka òganize m avè w. Monchè, eskize m anpil makomè, depi dat sa m te dwe voye kòb ba ou deja, dakò? M te dwe voye kòb ba ou, men bagay yo yon ti jan difisil e. Bon, gras a Dye m ap travay. Premye travay mwen te ye a, m te fè 3 jou ladan l, apre sa m te kanpe, paske l pa trete m byen, m te kite l, dakò? E kounye a m nan bon djòb. Hola. Miou! Miou! Se pa mwen Miou pa okipe m. M pral pou ou anlè la. Ebyen pa gen pwoblèm non makomè, pa gen pwoblèm, m ap panse sou sa. Ok? E kòman ou wè Dada ap dewoule l avèk Mima? Li toujou ale? Dakò. Anben pa gen pwoblèm. Li pa fè dezòd non? Ah, non ou konnen. E Dada se yon bon timoun li ye. Se yon bon timoun li ye, timoun ki respekte moun. E m ba l yon edikasyon tou. E kèlkeswa kote l rive l ap dakò. Makomè tanpri, pwoteje l pou mwen, dakò? Pwoteje l, pa kite l fè zanmi. M konnen nan lekòl li p ap pa gen kèk ti zanmi. Li p ap pa gen kèk ti zanmi men, ou konnen. E se mèt kò ki veye kò. Kisa? M kwè sa. Epi tou m te byen bezwen w. Kòman w fè avan yè ou wè m a marenn mwen? Ou ki t ap di w mete m alèz. Kòmsi se yon moun ki konn bagay avè w. Sa sa vle di? Ah, m te gen rezon tou. Paske jan w te reyaji a m pa t tèlman renmen menm. Non, ou pa dwe fè sa paske ou wè m avèk marenn mwen. Ou pa konnen m di w, ou konnen lè yon moun ret kay yon moun. Ou konn kòman sa ye. Anplis ou pa ou se nan lari ou wè m, m ap pale avè w. Dayè nou pa yon zanmi, nou pa gon amitye, w ap di w pou m met marenn mwen alèz. Sa ka rive w ap pale nan bouch ou men ou pa oblije kòmsi pou wè m avèk marenn mwen. Kounye a marenn mwen gentan panse se yon bagay m gen avè w. Sa sa vle di? Dakò cheri, ou mèt al pran kòb la kounya wi. Ou mèt al pran kòb la kounya, ok? Dja dakò cheri, dakò. Pa gen danje, pa gen danje. Salye Dada pou mwen, salye l pou mwen, pale avè l pou mwen, di l papa l pa bliye l, dakò? Di l papa l pa bliye l, m ap travay pou li. E pou m wè, pou tout pwojè l yo reyisi. Pou l reyalize tout pwojè l yo, dakò? Ebyen, pa gen pwoblèm makomè cheri, pa gen pwoblèm. Non, m konnen sa, m konnen. M konnen. E manman n pa la, m kite l nan men w, m konnen e kòmsi se manman nou ye. Dakò? Ebyen oke cheri, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm cheri. Oke, ou mèt al pran kòb la, dakò cheri. Oke, dja. Dja, dja, tchao. Oke. M vle mete marenn ou alèz. Mete marenn ou alèz. Paske sa tou, pou jan m esplike w ke m renmen w. M pa apresye sa w fè a ditou non, sa pa fè m byen. Non, ou wè m pa renmen sa w fè a, li pa fè m byen ditou paske ou pa dwe fè sa. Paske si m pa renmen yon bagay, ou te gen dwa wè m avèk marenn mwen. Ou pase, ou pase, ou pase. M te di w se ka marenn mwen m ap viv. M fèk al kay dam nan. Ou annik wè l, o. Mete marenn ou alèz, kòmsi se yon moun ki te gon bagay avè w. Ok, èske m gon amitye avè w menm? M panse, menm si w pa gon amitye, men nan fason w te rankontre m nan, yon moun ou konn pale deja, e ou konnen depi m wè w sou wout ou fò m pran kou la tou, e m pa ka renmen yon lòt fwa. Men m pa gen pwoblèm pou pale pa touche m. M pa gen pwoblèm non pou te wè m, pou te di m, pou te salye m. Si tout moun ka salye yon moun, ok, Men m te salye w pa te pran. Men. Ou pa oblije di marenn mwen mete m alèz. Sa, èske m gon bagay avè w? E kesyon sa m ap poze w. Marenn ou te ban m yon rega. Lè m te di mete marenn ou alèz la, marenn ou te panse yon bagay ki li te pran nan yon lòt sans. E m pa ta vle yon lòt fwa ankò lè nou rankontre, pou marenn ou ap pase, w ap pase, ou pa rele m, m pa ta vle sa la tou. E m di w mete marenn ou alèz. Paske nan mwen. Sa non, paske ou pa konn ki vi m ap mennen lakay mwen, ou pa konn kòman moun nan ye. Lè w fè sa, mwen menm li pa bon pou mwen. Ban m poze w yon kesyon. Desizyon kounye a. Èske w p ap mete l alèz? Poukisa m pa mete l alèz? W ap mete marenn ou alèz? Poukisa? Sa w ye konsa? Ok, reponn mwen kesyon pa m nan. Sa w ye pou mwen? Pou mwen mete l alèz. M poko anyen pou ou. Men ok, kisa m mete l alèz? Ah ok, di l gon moun nan lari an, chak m pase depi m ap soti nan lari an, m toujou wè m. Mwen fin voye kòb pou tout moun, m fin aranje a tout moun, ban m ale. Ou mèt di m kòm si patnè k ap pale avèk ou e ki vrèman renmen w. Nan fason patnè a pale avèk ou a, ou santi patnè a renmen w vre, ou ka prezante l lakay ou. Marenn nan li menm, m panse li ka deside paske li konn sa byen nan M panse si w te renmen m, e pa konsa w t ap fè l paske w pa konn si moun nan lè l rive lakay kòman w pral trete l, kòman w pral ban m move jan. On moun ki renmen w, moun t ap pwoteje l, ou pa t ap fè sa. Ou di yon bèl bagay la. Ou wè moun ki renmen w nan, l ap toujou prè pou l afiche l. Men moun ki pa renmen w nan. Prè pou afiche nan yon kondisyon nòmal, men si kondisyon, si tout kondisyon pa reyini. Antouka, m pa prete non. M pa prete. Ou ap di konsa o wi pou met marenn alèz. Pa tout kondisyon te reyini. Anyen nou poko pale. Sèlman ou wè m nan lari, m wè w nan lari. Ou ban m nimewo, m di w m ap rele w. Se pou te tann mwen pou m rele w, ou annik kwè m avèk marenn mwen ki t ap pale pil pawòl. Kounye a èske ou konn sa moun nan di? Ban m di w, ban m di w. Chak jou di w ap rele m, ou pa janm rele m. Fò w tann, èske m di w m gen telefòn? Imajine w, e pa tout nèg k ap koze avèk ou nan lari, ki rankontre w premye fwa pou l di l pran w lakay ou la tou. M panse si m pa t sou yon bagay serye avè w, m pa ta janm di w mennen m lakay ou. Antouka, m pa apresye jès la, tande. Lè w wè m nan lari avèk marenn mwen yon pwochèn fwa ankò, pa fè sa. Dadou, se kòmsi, pou mwen menm, se premye chwa m e dènye chans mwen gen. M ap pran nan ou. E nan ou menm, m wè yon pakèt bagay. A e bon wè m wè pli ta. Non. Kòman sa? Ou pa kwè? Epi antouka, m p ap ka rete non, paske se yon zanmi m sot kondi la, m pral lakay mwen. Ou wè nan ou menm, m wè yon pakèt bagay. M wè madan marye m, m wè manman pitit mwen, e m wè avni m. E m te aprann anpil bagay nan ou. M pa t souri la non, paske m te vrèman fache, paske. Enben antouka, ok, kisa w vle menm? Poukisa w te fache? Non, kòm m di w m te fache, m pa menm sa w fè. Esplike m, sa k pase? Sa w te fè a, èske w te wè ou te fè l byen? Lè m rive lakay mwen, dam nan te fache wi. Ban m di w, padone m pou sa. Sa p ap fèt ankò. Men m swete w mete w alèz avèk mwen. Enben ok, m pa prete m ale. Ban m di w, ki dènye mo w ap di m anvan w ale? Ki dènye mo m ap di w? Antouka. Ban m di w, anvan w ale, m ap voye ale ak yon panse nan tèt mwen. A chak fwa w ap fè yon bagay, nenpòt sa w ap fè pou yon ti tan, mete nan panse w ke Alex ap soufri yon lanmou nan kè l vre. M te ka fè sa vre wi, men sa w te fè avè a pa t bon. Se vre? Travay mwen yo genyen la, m pa wè sa m ta fè la non. Wi? Ou mèt pase. Kouman w ye? M anfòm wi, ou chita non. Dat m pa wè w. Lè m vin la m pa janm jwenn ou. Lè pa m kouche, konsa tou m konn soti deyò a wi. Kòman w ye? M anfòm wi. Wi, kot marenn ou? Li pa la non, te vin kote l? M pa t twò bezwen l tou non. M te plis bezwen. M wè w gon souri sou lèv ou, m bay ou li. E pa anyen. Kontan wè w wi, m wè w pa janm vin. Kè m vini, lè w vini m pa la. E m pa jwenn ou. On ti enfòmasyon m ap mande w tande. Kòmsi. Mwen menm? Ale. Ou mèt fè m konfyans. Konfyans de kisa? Kòmsi m te bezwen pou ban m yon ti enfòmasyon de marenn ou. M pa konn anyen de li non, ou konnen m fenk vin ret lakay li, epi tou nou pa yon moun kòmsi ki konn souvan pale de konvèsasyon, m pa konnen si se de vi prive l, m pa vrèman konnen. Kòmsi ou pa konn lè gen, li pa gen moun k ap viv nan kay la avè l, moun ki konn vin dòmi avè l oubyen vin pase jounen avè l tou? Non, e nou de a k ap viv la wi. Li pa janm gen vizit gason bò isi a? Ou pa konn tande konvèsasyon nan telefòn tou? M pa konn al nan telefòn li paske li pa konn kite telefòn li nan men l men m pa kwè paske m pa konn wè l vin avèk mwen. Ou pa konn tande l ap pale nan telefòn tou? Non, m pa konn veye bagay moun tou non, ou konnen. Defwa lè w pa kay nan moun, gen de bagay fòk ou jere yo. Defwa m pa konnen si l vin ak moun, mwen menm m te pran nan chanm mwen, m kouche, m pa konn. Si l te vin ak moun ou t ap tande, ou pa t fè m konfyans. Non, m pa konnen. Dayè m konn kote w lekòl, m ka pase wè w nan lekòl ou ap pote kòb pou ou. M pase wè w. Men li viv byen avè w? Wi. Ou pa gen telefòn? M pa konnen. M mèt ba w telefòn? M pa vle pou l fache. M pa vle pou l gen pwoblèm avè m paske ou konnen m pa kay manman m. Si yo poko vle ban m telefòn. Paske si l te vle ban m telefòn, li te ka ban m li. Oubyen lè papa m voye kòb, men mwen l poko vle. M p ap pran nan men moun. Ebyen, m ale. M ap pase w nan lekòl ou tande, ou pa bezwen di l m te vin la tande. Epi, bon kòman fè w vin lakay li epi lè fini ou di piga m di w se li vin la, ou gon bagay avè l? Non, m pa gen avè l bon, pason pa bliye lè m te fèk vin la m te di w konsa se ou m te plis bezwen, m pa t twò bezwen marenn ou. Mwen menm, bon w pa konnen mezanmi, li pa e pa zanmi m li ye. Ebyen mwen avè w nou ka vin zanmi tou. M pa fè zanmi paske m pa, yon sèl zanmi m te gen, m pa, m pa, m gen lontan m pa wè l, apre sa m pa konn gen lòt zanmi. Non, dayè se yon timoun ou ye, m gen dwa jis konsidere w tankou yon ti nyès mwen. Epi ok. M pa konnen si marenn ap vle tou. Li genlè pa menm konnen m konn lekòl ou, m konn lè lekòl ou tèmine, m ka annik pase wè w epi nou pale. M sonje dènye mwa w te nan fache avè l, m pa vle pou l vin nan fache avè w poutèt sa non. Non, li pap konnen, n ap jere sa an sekrè. Epi ok. Ya m ale tande. M pap di sa. Dakò cheri. Dakò. Bon. N ap pale. Dakò cheri. Ey Jessica! Tann mwen m al mete w deyò. Bon, m al mete w lwen non paske ou konnen m pral antre, dam nan pa la. Byen ok. Pòte w byen? Ou menm tou cheri. Dakò cheri, ale. Yeah. Ok. Kiyès sa e pa Dadou? Oh, epa l gen zanmi k ap soti avè l la. Tèt chaje. Li gentan gen zanmi k ap vin wè l la pou ap kondwi tou. Bonswa, sa k ap fèt? M anfòm wi, wi. Ou nan zòn nan? Kot matant ou vin la? Wi, kote l vin ou konnen. Li pa la non. M pa konnen w ap chita tann li? M ap fè sa, m ap fè sa. Ok, pase. Bon, kiyès k ap antre avè l la ankò? Men yon lòt jenn gason ap antre ansanm avèk li. Tèt chaje. Dada gen nan men li la. Tèt chaje. Fò m antre anndan pou m al konnen sa moun sa yo ye. Ban m rele Estè pito pou m konnen èske l anndan, èske bagay m wè k ap fèt la. Pou m bay Estè ti tèt zen sa. Alo? Kote w ye la? Ou anndan an? Ah ok ok ok. Non m tou pre lakay ou a la wi. M panse ou te anndan, m ta pral, m te byen bezwen w la pou m pale yon bagay ansanm avèk ou. Ah ok ok ok. Sou ti plas pa dèyè a? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap rive sou ou. M ap vin sou ou kounya. Dakò, pa gen pwoblèm. Ya. Ou ka chita wi. Ou konn jodi a m kontan w anpil mwen sot nan lari a byen fre sa yo vrèman enteresan. Mèsi. Plis ke avan. Mèsi. Pa bliye ke fwa dènyè lè m te pase la, ou te di m ou t ap ban m chans fè ti pale avèk ou pou jodi a. Ou p ap di m ou pral dòmi non, ou p ap di m ou gen pyès tèt fè mal. Paske m wè w vrèman fre, ou sot nan lari a trè. Epi pa ban m chita pale non. Ya. Ou konn, franchman m anvi pwouve w dirèkteman ke m renmen w. Sa w panse? M pa renmen tande sa w di m non la paske avèk ak rele renmen an e pa pitit e pa nyès marenn mwen ye. Bon dat m ap tann ou la sou plas la. Kòman w la m pa janm wè w. E ou Non, m te gen yon apèl, m te gen yon lòt apèl. Se pa dat non, pitit, m ap tann ou, m oblije mache kote w, m pa jwenn ou. Non, m te gen yon lòt moun m t ap pale ki fè m pa t gentan rive sou ou tousuit. Sa k pase menm? Epi rele m ta pral rele w wi. Mwen wè gen yon lòt 80 la, men sanble ou gen yon lòt lajan sou ou. Lajan sou mwen? Waw, gad ki nan valiz la. Gad ki nan valiz la. Depi e kòb ou menm, ou toujou pre. Non, di m, di m, di m. Oh! Sa k genyen menm? M konn sa w ap mache chèche m nan wi. Di m. Dèyè sa w ye. Wi, paske m konnen Tchotcho a vini. M konnen Tchotcho a vini. Mezanmi, nan lari a kounye a pou m ba w bagay sa piti, ou p ap pase lakay la? Non. Depi w vin kote m la, sa ou p ap pase lakay la, sa k pase menm? Bon, di m sa w ap ban m nan, konbyen w ap ban m ladan l? M gentan konn konbyen l ye. Lajan la, ban m pa m nan met nan pòch. Sa w chofe konsa? Ey, ban m di w non. Di m non. M panse w lakay ou a wi. Non, m pa lakay la. E Dadou mwen k ap soutni ansanm avèk premyeman. M panse ou te lakay ou a, m t ap ret tann ou, ou konprann? E sa k fè m te rele w la. M wè l ap soti avèk yon bout demwazèl. Sa w di m la? M pa konnen, ou menm ki ba l zanmi sa? Bout demwazèl? Yon bout demwazèl, men lajè dèyè l. Ou konprann? Men lajè dèyè li epi. Li fè ti wo? Non, li kout. Li kout epi li anfòm. Li plen. Ou konprann? M wè kiyès? Jessica. M wè l ap soti ansanm avèk li, m di, oh, epa l gentan gen zanmi? M nan panse. Jessica, kon Jessica toujou vin wè mwen. Zanmi w li ye? Zanmi m nan. Ah, ok. Jessica. An aprè ankò m wè yon lòt, pandan m kanpe an konsa ankò, m wè yon lòt jèn jan ankò ap antre. Jèn jan rele li. E Dadou! Epi m wè yo antre ankò. M pa konnen. Oh. Ebyen ou kapab pale, pale non. Ya, m plis ou dirèkteman chak fwa m vin la, ke m ap gade w, m santi m yon lòt fason. Tèlman m santi m yon fason, jan m renmen w, e m anvi pwouve w sa. E sa. M wè chak ou pale, w ap pran egzanp de nonm, se neve matant mwen, bagay sa yo. M pa kwè se sa janm yon reyalite de sans ke w pran egzanp lan. Ou se fiyèl, ou se fiyèl matant mwen, m se neve l. Li pa gen anyen a wè nan okenn sans la non. Si kesyon, ok, si se kesyon de matant ou, m te konsidere w kòmsi e fanmi, ou pa dakò sa, ebyen pa pale m de bagay sa yo ditou. Paske premyeman m pa di moun m bezwen mennaj, anplis tou, m pa bezwen. Ou pa bezwen pale m de bagay sa yo. Lè w vin la, si w ka salye m, ou salye m. Ou wè marenn matant ou la, epi ou salye l, epi ou pale avè l, mwen menm ou ka salye m paske kòm m nan kay la. Apre sa, anyen anplis. Ou wè reyalite a. Ou wè si w mennaj avè m, ou vin rive mennaj mwen, m ap pwoteje w tout ti kè w. M pa bezwen pwoteksyon, m gen pwoteksyon m deja. Fè kè w di konsa konsa. Chak jou m vin la m bezwen pale avèk ou s on lòt sans ou pran bay alanvè ou pa vle. Sa sèlman w t ap di ou pa gen lòt bagay ankò w ap di? Ah, se te pou sa m chaje ak sa m te ka di w toujou. Ah, m panse w te fini. Hein? Nan konbyen jou w ap fin di menm? M pa konnen sa W ap fè tout rès tan w ap pale. Lè w ouvri pòt kè w, ou lèse sa m ap di w la pa santre ladan. M gen yon pòt kè? Paske ou pa chwazi kite lanmou m gen k ap manifeste nan mwen an pou l antre jwenn kote pou l pase a. Ak ou pa jwenn, ou pa. Rele matant ou di l ou vin lakay li tande. Oh mwen menm m p ap ka fè tout tan m la ap chita pale avè w. Matant pa la, poukisa w pa. Sa w ap di m yo la yo pa enterese m ditou. Poukisa w ap fè sa? Èske fòm tèt mwen ou pa renmen wè bagay sa yo? Oubyen m twò nwa, jan ou panse la, ou wè m sanble a pitit Desalin? E ou konnen? Hein? M pa konnen non, sa w ap di an m pa konnen. Enben konn gen sa wi, ou kapab kritike m nan sans sa, nan kè w ou pa vle devwale m, se sa. M oblije pran egzanp lan. Enben w ap tou soti ou pral, paske ou pa konn kilè matant ou ap vini. Granm maten sa w gentan pouse m met deyò, bon ou la pou kò w. Ou pa gen moun pou fè w pale, m ap fè w pale, fè ti pale kounya la w ap repouse m konsa sa. M pa gen anvi pale. M pa gen anvi pale. Poukisa w ap fè sa? Anyen. Sa vle di se fòm tèt mwen, ou pa bezwen vin lakay matant mwen. Oh, ou ka vin kay matant ou, e kay matant ou li ye. Sof ke lè w vin la, e pa pou mwen w vini. Ou pa bezwen konnen pou mwen w vini. Men non, se nan mwen menm enteresan vin. Wè, genlè e neve m nan, ou konn neve m nan. M p ap fè w anpil non, pitit. Ban m sa, ban m sa, ban m sa. Ou mache gade konsa, men e sa m ka ba w, m pa ka ba w plis ke sa. E sa t fè m renmen nan, li pa pa jere. Non, m wè w kòmanse ap fè travay ou, monchè. Non, w ap fè travay. Oh, ou konnen depi m wè tout sa m wè, ou konnen fò m vin di w. Sèlman, piga w blo baz ou. Non, m p ap blo monchè, m p ap blo, ou konnen. Nou la jiska lafen, jiska lafen. Mezanmi, baz, m pa konn entèl wè depi m maten m nan lari, pitit, m sot pran fou. Ya, antouka, kòm w ap kouri dèyè m, m p ap kontinye pèsiste w, m panse kanmenm yon bon jou Bondye ap fè w chanje kanmenm. M la wi. E w ap konprann sa k rele an, petèt konprann ou poko konprann sa m ap di w ke m santi an. Antouka, lè matant vini, w a di l ke m te pase la, m pa wè l, m pa fè twòp reta. Wi, ok. Ciao. M ka ba w ti lanmen? Ya. M mèt ale. Men yo konsa, mwen bezwen fou. Se pa yon sèl bò ou vle vin la ankò. Anplis, se kay matant ou te vin. Sa la pou m retire kòb sa, pou m vin la, m santi pye m kase l ap kase la. Bondye k fè w vini la se rele m t ap rele w. Non men degaje nou al degaje fè manje m ap pase la. M ap pase. Fè manje ki bò piti. M ap pase lakay la yon lòt fwa ankò. Dòmi m pral dòmi la. Non men ale n ap wè n ap wè tande m ap rele w. Ok cheri pòte w byen tande. Dakò pa gen pwoblèm. Mèsi anpil tande baz. Dakò pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Baz mwen wi l ap jere m wi. Li gen bagay nan men l wi. Chaje. Bon ti bagay la m pa menm di l si yo te voye mwen tou. Sa nan men m la m pral jere nan lari avè l. Sa va pa bezwen anyen. Li kite w vini. Ban mwen sa w gen la. Anderson, papa m, ki voye kòb sa. M sezi. M ap wè si l p ap di m papa m voye kòb. Lòt jou l t ap joure m. M di l papa m pa janm voye yon goud, m ap wè si l p ap di m sa. Gad valè kòb papa m voye, m kontan. Paske dam sa depi t ap joure, di papa m pa janm voye yon goud. Li wè l p ap di m sa la wi. Li pral fè pran pòz papa m pa janm voye kòb wi. M ap swiv pou m wè. Kote fòm sa ap sone la?